Hey, hey. Moun nan gen mennaj li, li pa vle ba l lanmou, li pa vle ba l love. Hey, Abelo pran nan men li, tou se kounya la vin kriye. Sa fre. Depi avan yè m pa pase nan baz la premye. Bòs la ka panse trayi m trayi l. E l e l met sa nan men m pou m vin avè l. E se li k la menm. Sa m fè? Aprè kèlke minit la, m ap pase kot bòs la, m al wè sa k pase. Pase bòs la pa janm rele m, li pa di m anyen. Jezi Kris ap retounen, aksepte Jezi kòm sovè nou, kòm sovè pèsonèl nou. Jezi renmen nou, Jezi ap tounen. Bonswa, Bondye beni w. Ou konnen Jezi renmen w? Li ta renmen tounen lavi w. Ah, ou pa kwè nan sa? A sèl sa, men lavi m cheri, men li. Sa, sa ou kwè? E li k lavi. Ou pa ta renmen aksepte Jezi tankou la, ou pa ta chanje lavi w? Non, m poko kwè, m poko kwè. Nan sa ou kwè? Wi, nan sa, e li k lavi m. Sa y avè l, wi, sa e li k lavi m cheri. Si li konsa ou konnen Jezi renmen w, ou pa ta renmen retounen e rekonsilye w avè l ankò? A cheri, m poko prè, m poko prè, men li m di w sa cheri, m di w sa deja, men lavi m, men li. Sa se li. E li menm. Atò ou kwè sa ou gen nan men l li ka pwoteje lavi w, ka. Cheri, sa m di w la ou mèt kwè m. On sòlda m ye. On mafya rete on mafya. E li k lavi m. Ok, ok. Abe Bondye beni w. Entonse, sa m ka di w ke moun fòse bourik mache, moun pa fòse bourik bwè dlo. Amen, madam. Kèt mesye. Dam sa pase la ou bagay levanjil, ap vin anmèg plen tèt moun ap bagay levanjil anmègde moun. Talè konsa e nan baz mwen pou m vire la. E sa pou m fè la? M pral kot bòs la, m ba m wè kisa bòs la ap di m. M al kot bòs la. M wè nèg yo pa reyini nan baz la. Konnen ti pay monnen sa k te tonbe a m bay nèg yo li. Kè nèg yo pa kontan. M wè nèg yo te make m rega. Piga nèg yo gen atansyon pou mwen non la. Jan m wè nèg yo la. M pa gen kontwòl, m pa gen konfyans nèg sa yo non. Men, gras a Dye, m ap woule avèk yo. Cheri, m konnen w la. M konnen nèg yo kanpe sou w trayi m. Men m konnen jan yo vini an, m ap pare tann yo. M ap pare tann yo, se woule m woule a, m ap fout yo bal, m ap tann yo, m ap prepare pou yo. Cheri, ou gen pou bagay pou mwen. Yo bòs la. Oh! Sa k gen la? Sa k gen men? Sa k gen men? Ah, ban m pran ti poz la non bòs la. Di m non kòman bagay yo ap woule menn? Papa, ou konnen ti pay monnen sa te vin tonbe a papa. Depi ti pay monnen sa fin tonbe, m pati, m koupe l an de m bay nèg yo papa. Nèg yo lage m papa. Ah, bòs la jan m wè ou genlè gon move koulè nan tèt ou bòs la paske m wè granmoun nan chita devan w nan la byen poze bòs la. M oblije met granmoun mwen chita la pou m ka chèche manje pou li paske nèg yo sou trayi m menm. Ah, m pa panse. Pa kache nèg ou menm, nèg yo sou trayi menm. Gen atansyon nèg yo ap trayi menm. M pa kwè m te ka gon panse konsa, nèg yo pap janm ka fè yon bagay konsa. Pa gen konfyans, ou gen konfyans anpil papa. Antouka ou pa bezwen pè monchè, bon m la ansanm avè w, nèg yo pa ka ba w brik monchè. Chèf menn fò ta mete grenn nan kanson w papa pou danjere avèk nèg sa yo menn. Ah bòs la monchè, bon konn kiyès yo rele m bòs la monchè. Anben. Ah. Grenn nan ou men ou pase pase nèg sa yo, nèg yo make m ou rega la papa. Ah monchè bòs la, monchè, m pap ba w manti bòs la, pa devan sa m pa jwe non bòs la, m pap ba w manti sa bòs la. Wè, mwen ou konn kiyès yo rele m bòs la. Demare l pou mwen menm. Ah monchè bòs la monchè, ou konn kiyès yo rele m monchè bòs la monchè, ou pa bezwen nan pale anpil monchè bòs la monchè. Donk ou konnen depi wè nèg yo ap vin la fò mete w sou men w. Ya, n ap jere sa an solo menm. Ok, pase wè sa la, wè sa la, sa la depi wè m mete l deyò la. E sa. Mesye, sa kap fèt men mesye bòs la? Yo, sa fini. Aye la piti. Sa gen la, mesye, sa gen la mesye. Depi avan yè m pa nan baz la, m pa nan ditou nan baz la menm. Ayo. Gen kèk tan m pa wè w. Ou konnen, bòs la, m te fè yon vire m pat la, se jodi a m ka prezante devan nou la men bòs la. Sa k ap regle menm? Bòs la, ou konnen m pat la, m te fè yon soti poutèt sa. Soti. M pat ka prezan nan baz la, bòs la. Men ou pa janm di m si w t ap soti non. Non, ou konnen m ta fè yon misyon. Ou ka pa nèg yo kontre deyò a, ou ka pa nèg yo kontre deyò a fè malè yo menm. Yo, sa Sa gen la menm. Gen la kòman? Ou konnen menm. Sa k regle menm. Ou konnen bòs la, koze m pa sa. Sa misye gen, li rive nan tèt cho la menm. Li rive nan baz la. Bòs la m pa gen anyen non, bòs la m pa gen anyen. Sèlman ou konnen isit mwen gen anpil lènmi. Nou konnen m gen anpil lènmi. Nou konnen bòs la, depi w nan bagay sa w gen lènmi. Ou konnen bagay yo, ou konnen jan bagay yo fonksyone bòs la. Misye, montre vokal misye. Ti mesye, sa k regle? Sa k regle, sa k regle, mesye? Bòs la? Koze, sa k regle, sa k regle, mesye? A pale byen avè bòs la. Mesye, ou wè m pa vin nan baz la menm, ou pa di m anyen, bòs la. Depi avantyè mwen m pa wè w menm. Bòs la, m pase trè, se pa nou tout ame, mesye, sa k regle, mesye? Ah, nou konnen kote. Bòs la, sa w ap di la, bòs la? Monchè, bòs la, sa w ap di la, bòs la? Kote bòs la m vin la? Ou pa ban m ti manje a, bòs la, kounye a w pral di m pral trayi w, bòs la. Ah, monchè, bòs la. Pale byen avè misye, pa vin nan baz la jodi a la. Bon, gen kèlke jou m pa wè misye non, apa m pa konn kisa. Sa w te gen kolòn? M pa konnen menm misye non. Se sòf ke m te annik pati, m te pa ka prezan nan baz la jodi a. M vini, m pa nan baz la ansanm avèk. Ah, w ap fonksyone an bòs epi w ap pati, ou pa menm di bòs la men w ap sòti? Yo, bòs la. M pa ka trayi nou mesye, fò m vin nan baz la ansanm avèk la, m fonksyone ansanm avèk yo, ansanm avèk ou m travay menm. Yo, bòs la. Solo, konsa w ap fè mwen menm. W ap fè yon ti bak, pase, m konnen ti jan kanpe pou trayi. Fè ti bak, fè ti chita. Bòs la, m vin kote w la, m pa wè non m vin di w la, bòs la. M gen mal andeyò jodi a la, ou konnen m pa gen anyen nan men m la, e avè w m ap travay, e sòl dòmi. Kòb bòs la, kòb. Bon men, ou pral andeyò, sa w pral fè andeyò menm? Oh, bòs la, e nèg andeyò m ye wi. M gen bagay mwen m regle andeyò bòs la. M gen mal met sou mwen bòs la. E donk, M konnen. Bòs la, m gen anpil ènmi deyò a la wi. Wi. Lè w fonksyone ak yon bòs, ou konnen si w ap sòti fò w envite m avans. Men m di w sa la bòs la, m vin di w sa, si m pa gen anyen nan men m la bòs la, ak kisa m pral sòti? M pral nan peyi m, m gen fanmi wi bòs la. An bon konsa m ap fè pou ou, ou prale, m ap fè transfè pou ou. Kòmsi m pa gen anyen nan men m pou m met nan pòch mwen la bòs la. An bon, pou tout moun ou ban mwen. Yo! Ou pral andeyò pa vre? Sa m te ba ou a ban mwen. Kisa bòs la? Ban m zam nan. Oh bòs la! Ban m zam nan! A kisa w ap kite bòs la? Lè w vini m a ba ou. M gen ènmi wi bòs la! Waw! Ban m zam nan menn! Men li bòs la. Sonje bòs la, sonje m gen ènmi si m mouri sou kont ou. Yo! M ap fè transfè m ap voye pou ou. M ale wi bòs la. Ok, li fè kèk. Ou pral andeyò, ale, lè w vini, vin nan baz. Ah, nèg k ap travay nan baz e chon e. Konsa w dezame m bòs la. An pou gwo bagay zam nan men. Nou mèt ale. Wè mesye. Kèlkanswa youn nan nou menm ki ka trayi baz, bal dan latèt, tande mesye. Se sa bòs la. Konsa w di l bòs la. Wi, kèlkanswa youn nan nou menm ki ka trayi baz, bal li ye. Pa janm kwè se ou menm ki te ka fè sa non bòs la. Sa bòs la ap di a la serye non mwen. Bòs m fè konfyans. Bòs la, e pa konsa pou wè bay yo, bòs la, pa ka di bay la latèt, bòs la, kisa w pral fè la avè nèg yo la, bòs la, sa w di konsa, bòs la. Ou konnen nèg pa moun ye, bòs la, m pa ka trayi w, bòs la, ou pa tounen. Kisa m pral fè la avè yo? Yo, bòs la. Yo! Dezame misye mwen. Dezame misye mwen, mwen, Chita, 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 papa. Chita yo. Nèg k ap travay nan baz yo. Sa n ap fè? Sa m ap fè m konnen deja. Pete bal nan tèt ou la. Ah mesye, nou pa ka, ah mesye, nou pa n ap mal jere moun la mesye, sa n ap fè konsa mesye? Yo, wè sa? Kenbe sa. Epi fè sa nan pòch ou. Bòs la, ban m ale wi. Ale. Wè ba misye kout, wè kote misye prale a. Pa konprann bagay yo la non mesye. Baz la vire tèt anba nan menm la, pa konnen. E se pa vire m ta vire bagay yo menm. Vire tèt anba. Se pa vire m ta vire, se pou m vire bagay yo. Bòs la, mwen vin ale talè a, mwen di mwen de kòb la non bòs la. Se pa mwen menm. Wè bòs la, depi nan bòs la, m ap mete bagay yo mal. Mwen ta bèl bòs la, wè m di non bòs. Pete bal nan tèt ou. Wè sa m ba ou a? Ou fè menm jan avè m. Wè sa m ba ou a, ou konn m ti pay monnen men. Kounya m bezwen yon ti kòb mwen an men nou poko janm di m anyen bòs la. M bezwen kòb mwen bòs la. Oh. Pay monnen tonbe nan baz la. Ou konn sa konn pay monnen an nan men li ye, m pa di w pay monnen poko vini men. E bòs la, kisa w ap di a? Ou di ou te rekonèt nèg la bòs la. Depi avan yè a menm. Yo, m lage pye w, m lage pye w frè. Lage w menm. Sa w di la, fè kòb mwen m bezwen. Bòs la, sa w fè la bòs la? W ap tire sou nou bòs la? Bon tout pay monnen pa nan men li ye men. Ok, m pa gen pwoblèm avè w non bòs la. Ratifye. Chèf men, ki mannyè sa w make m konsa? Pa gen zòt ap make m. Pou ti pay monnen, ti pay monnen ki tonbe, m pran l, m bay nèg yo li. M ap viv sou lajan m, bon nèg yo ap make m, m ap fout fann tèt yo anba bal. Nèg yo make m twò di. Oh! Ou pa wè nan je w? Eskize m demwazèl, ou rekonèt mwen? Ou gen, ou gen, m byen si w pa wè nan je w. M pa kwè si w pa ta rekonèt mwen konsa pou w vin frape m, hein? Ou rekonèt mwen? Franchman lari a genlè e pou ou li ye. Voye w, voye w. Non lari sa pou m mande si e pou ou li ye. Enben sou do m ap mache? Sou do m pote. Sou do m ap mache. Wè sa w fè m nan w ap peye m li trè chè, ok? Ebyen ou gen pou desann mwen tande. W ap peye m sa trè chè. M p ap okipe w. Fò w konn sa tande ti cheri. Voye w, voye w. E sa bòs la fè m la? Nèg k ap travay nan baz e chon yo. An misye dezame m, misye konnen m gen lènmi. Misye dezame m, li lage m nan lari a pou yo touye m. M pral andeyo, m pral met sou mwen, m pral montre kiyès ki pi fò. Mesye, an mwen di nou sa bòs la fè la mesye. Bòs la dezame m monchè men, m santi m monchè men. Mesye, nou konn sa k ban m pwoblèm nan mesye. Bòs sa pase, bòs sa rale zam li tire sou tèt nou mesye. Bon mesye, m pa ba nou manti dja, nou wè sa bòs la di nou. Nou wè sa l di nou mesye. Depi nèg la rale zam sou tèt nou mesye, li tire sou tèt nou menm. M pa ba w manti baz. Wè mwen menm kounya la, m pa pral vire a bòs ankò, m pa pral bòs ankò, mwen pran ti pay monnen, nèg la rale zam tire sou tèt nou. E vi nou an danje mesye, mwen pa nan jouk mwen anba zam ankò sa m pa di. Ah monchè bòs la, m pap ba w manti menn, m pap ba w manti, wè si m pral mete sou mwen frè, depi w wè bòs la fè yon erè sa va pa met nan mouda bòs la baz, mwen fè m di w menn. Mesye n ap wè li pale, m pa janm konprann ti pay monnen sa, di w ki ap fè ti pay monnen nou mesye. Sa w di la baz? Ou pat nan lè kon di nan pèp la, kote nan dil la menn. Misye ale menn, l al nan patnè a, l al pran moso kòb, kounya l ap vin di nou li pa gen kòb se lòt bò menn. Ay dil sa l fè a, li pran kòb la, li manje, li pa ban mwen ditou. Oh, bal nan bouda nou mesye. Sa misye fè, mwen misye yon ti pay monnen papa mwen, m pa pran manti papa, gen as kòb mwen ye la menn. Bòs la ale ban mwen, m bal nan mouda misye. Mwen m lase pye m la mesye, degaje nou, bòs sa bòs sa di nou. Nan lari menn, nan lari ye menn. Ou pa konn kote w prale a? Wi, nan zòn sa yo pwale a yo m pwale wi. M konnen ki bò m pwale a. Ou konnen ki bò w prale a, bon mete m kanpe ou konn ki bò w prale, ou pa montre m kote w prale a. Si w konnen kote w prale a? Wi, m konnen kote m prale a. Oh, bonswa cheri. Bon, poukisa w di m bonswa? Oh, se mennaj mwen yo, m ka di w bonswa. Aprè tout sa w te fin fè m yo? Kisa m te fè w? Kisa w te fè m? Ou pa sonje sa w te fè m? Depi dat w al lakay la, ou pa rele m ni anyen. Hein? Ou pa rele m, ou pa vin lakay la ankò. Kay mwen bout manje m fini, ou pa tounen. Mwen m grangou, bwa po vant mwen. Ah, e poutèt sa menm ki fè ou vin kote m jodi a la, poukisa fè ou pa t vini anvan manje a pa t fini, manje a te fini? Bon cheri, m pa t wè w, ou pa rele m. Ebyen eskize m si m te fè yon bagay ki te mal, eskize m. Ah, kounye a w aksepte a sa w te fè yo? Wi, eskize m. Ah, men pa gen pwoblèm, kòm ou aksepte, pa gen pwoblèm. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, e m p ap vin lakay ou non. M ap rele w epitou w ap vin chache kòb la pou w regle tout sa w gen pou w regle. Ebyen oke cheri, pa fè menm bagay la non. Non, m p ap fè sa. Ou wè pwoblèm mwen tou plat, m pa, m grangou. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M ap rele w. Ebyen oke cheri, m ap tann ou. Antouka, kòb, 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 kòb. Kòb sa e kòb sèlman. Pa bliye rele m non. Ebyen oke. N ap pale. Oke. A kòman ye? Machann sa li menm li pa janm pa vann bagay chè li menm nan. Bagay la byen bèl wi, li ap di w on pri byen chè. Pa menm mache a kòb menm. Ki eto? 1500. konn sa fanm sa fè la non. Sa e madanm Wendy a sa te ye wi. Kounya l vin atake m kounya, l ap jwenn avè m tou. Li genlè konnen e Daylove k ap bay l piyay. L ap jwenn avè m tou wi mwen.